Toudye! Toudye! Oh, ama Bruno pa reponn menm. Yo mwen abone m ou tou reponn mwen menm. Pa oblije reponn mwen. Oh, ki pasaj w ap li nan bib sa la menm? Ah, m ap li yon pasaj la frè, trè enteresan. An, ou tande Jezi di, Jezi gon pil fanm. Kounya, w ap li labib pou lè l vini pou w ka al nan krèy ansanm avè l? Non monchè, Bondye di priye sansès. Sa e bagay vakabon w ap di la menm. Kòm Jezi di priye sansès papa, w priye sansès, mwen m tout vizyon mi krèy papa. M pa ka nan bagay sansès, yon ti lè ap vini m tou al avè l papa. Menm touch. Slow touch. Mesye, depi maten m la mesye m poko ka pran anyen menn. Fò m met may pou m manje, m pap dòmi konsa apremidi a. Oh, pa gen kaka konsa nan trap menn. Ditou. Yo baz, sa k gen la menn? Yo poze jwe. Yo, yon ti enfòmasyon m t ap mande w la. Pale nou jwe. Sa w konnen menn? M pa ka viv isit menn, kounya la etan m vin antre nan peyi a menn, gen yon matant mwen. Kounya la e kite m nan kay la jodi a ou konn. M deside fè yon ti sòti m al wè ki nan peyi a, ou konnen. Kounya etan m sou wout la menn, m ap moute la, m bliye adrès kay la kote m te sòti a menn. Ou pa konèt madam Nadia menn? Non, m pa konnen non. An pasan baz, nan ki depatman nou ye la? Ah, jwè, m pap ba w mantò. Depi maten m la, m poko pran anyen jwè. E may m ap mete pou m viv jwè. Si m ta di w fò w ta jire m tou papa. Ah, m ap jire mwen, menm kou w pa jwenn kou, ou ka jwenn ti bagay. Yo jwè, an palan de sa jwè, wè la nan depatman mwen an e Bodwen li ye jwè. Ki kaka? Bodwen li ye jwè. Ou pa ka lage l konsa. Sa son lòt epidemi.